Sa w konnen, li di fanmi toujou kwaze la, malgre nèg pa yon ti jan gen tan. Bon, an pasan menn, ah, m pa janm wè Romeo menn. Sa k ye menm? Ah, Romeo a fè bagay fanm li ap regle wi baz. Wa Romeo tèt li pati avèk kite fanm pran tèt li nèt nèt nèt. Bon, misye aranje l nan bagay afè fanm sa sa men misye menm travay misye pa sou travay ankò non frè m. Depi l leve menn li pran telefòn bagay fanm nan. Ah, li fè m mal pou misye yon kote. Wi fanm k ap okipe fanm nan se tèt chaje. Ah, men misye menm menm menm. Men an palan de sa, lè w jan m ap swiv la la, avan yè genlè gon fi k bay misye de twa kout mal, m pa konn sa k pase l. Sa k ap pase misye menm? Aya, men misye pa pase la. Si misye te pase la. Oh, sa pa Romeo? Sa ki la Romeo? Sa ki la Ale al sou non la baz, baz ou pa pase nan baz. Pase mesye, pase la mesye. Nouvèl cho, nouvèl cho, nouvèl cho. E pran nouvèl cho. Ou gen non travay? Ah, sa misye ap pale la mesye. Mesye, yè m ap mache mesye, m rankontre a yon ti nana men, 3 90. Sa se bagay travay nèg la ap vin pale. Li pa t menm Sa ki ye, sa ki ye, sa ki ye, pale. Depi w di 3 90. Ti tèt gwo bouda. Men li, e konsa l ye, men li. Yo men, ban m mande nou konsèy, e patnè m ye mesye. Nou pa ka pa jere m mesye. Ann pale, ann pale. Monchè mesye, kòman fanm ye konsa menm mesye? Pafwa w prè pou depanse pou yon fanm, li toujou vle li pran pou mawozo. E dezyèmman tou mesye. Se pa yon ba nou kont a fanm non. Ah mesye, a jan w la monchè, ou konnen pa mwen k vle men. Ann ale, ann ale papa, fin pale non frè. Yo wi. Pafwa menm, lè w prè pou w ba yon fanm lajan, sa l bezwen w li twonpe w a lanmou. Pafwa w ba l lanmou an, li twonpe w a yon lòt bagay. Mesye, men sa k ap pase fanm menm mesye? Ebyen, gon bagay ou pa ba li menn. Kisa menm? Ba l tout alafwa gason. Monchè, ou ap pale monchè, e ou menm menm, ban m yon konsèy non frè m menm. Paske fanm pa konprann fanm menm non frè m. E pa sa, e pa sa muchacho. Si tout fwa ke ou ba l lanmou, ou ba l lajan, gon bagay ki manke. Kisa k manke? Ba l tout alafwa. Monchè, pafwa menm, e ou muchacho. Men pa bliye ke wè fi, se yon bagay ou mal pou konprann. Menm si ou ta fè tout sa w vle pou fi a, Fi a li menm, li toujou, ou konprann, toujou ap twonpe w. Lanati se yon bagay konsa li ye. Ou konprann sa m vle di w lan? Lanati se yon bagay konsa li ye. Men antoulèka, petèt ou ka pa byen jere li byen, petèt nan, ou konnen bagay yo, lè w ap pale bagay yo. Muchacho, se pa yon konsèy misye mande. Ok. Ou di m ou bay fanm nan lajan. Ya, men. Li twonpe m. Ou ba l lanmou. Li twonpe m a yon lòt. Ebyen, on grenn bagay ou poko bay fanm nan. Toutotan ke ou poko bay fanm nan on avyon, l ap toujou twonpe w. Si m ba l avyon, li p ap twonpe m? M ka sèmante l p ap twonpe w ankò.